Bagay yo bon nan nou, m pa janm wè w pa patat. Mesye, sa k ta di sa, pou onè l ap pase sou mwen kounya a? Ah, monchè, tande, monchè, sa k pase sou bò la? Pa janm kwaze moun la, pa. Ala nou la, frè. Sa k gen la? Chita non, e la m toujou poze m, men chak apremidi. Ah, e maten mèt la m poko pran anyen, papa. On manje m sot gate m jwenn deyò a, wi. Manti. Oh! Fè nèg pa bon. Yo men, kòman fanmi yo ye? Monchè tout moun anfòm wi papa, e moun pa w yo menm? A genlè bon wi papa. Nan men ki machann w achte manje sa menm? Manje sa mwen ba papa. Oh. Men sa genlè konn fè manje. Bonè. Oh, bon bagay. Woy woy. Ak gen la zanmi m? Anfòm wi. Monchè kote m vin la wi men, m bezwen wi frè m. M bon ok. Vin non, vin non. Gam, manje kite mwen tande frè m. N ap vini, m pral pale ak zanmi talè. Ebyen ok. Ayy, monchè, yon bagay m bezwen nan men w la wi man. Wi man, e bagay w m ap gen bezwen pita la menm kote a, fè m vin tcheke w la wi frè m. Ok. Ebyen sa w ap fè, vin kote m lakay la pita menm. Ah, ok, pita m mèt vin tcheke w ap lòt bò an menn. Wi, m ap lakay la. Monchè, m kwè nan ou wi frè m. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen dakò menn, m pa rete non menn, m ap tcheke w pita kòm nou dizon frè m. Ok. Ebyen ok, salye moun yo mwen. Pa gen pwoblèm. Ya, ya, m ap tann ou. Ok, respè. Pa gen pwoblèm, ya. M ap tcheke w menn. Pa ka lage l konsa. Pa gen istwa.